pa moun. E m pa t di w mete m sou tè a, Bondye. M pa t di w mete m sou tè a. Mwen menm, menm grangou la, menm grangou la nan peyi moun ap viv tèt anwo, tèt anba. M pa konn si m moute, m pa konn si pou m desann, m pa konn si pou m fè dèyè, m pa konn si pou m fè devan. Tout kote m pase m bloke. Tout bagay chè nan mouda moun. Kilè panse, kilè panse moun mwen ye? Mamoun nan bagay la. Moun chè men. Fè bay. Moun chè men lavi pran pòz nou men. Nou kilè pa konprann moun. Sa pran misye la menm. Apa w ap moute sou ki bagay sa? Pou w ap moute sou mwen menm, mwen ap bat la bat. Jelly men. Ou chita imajine w men ou gen 50 goud nan men w pa ka achte bagay pou fè manje men. Ou pa ka achte bagay pou fè manje men. M nève wi men. Ou al nan boutik anba men. Imajine w m chita lakay la m grangou baz. Gon machin, yon vwazin ki fè m kado yon ti espageti m kwit baz. Ou nan m di vwazin, ou konnen bagay yo pa bon vwazin. Yo, ban m bat ou non, ban m bat ou non. Ban m ba w. Kote w ap gade a la, e la m dòmi baz. La m dòmi, la m dòmi. Fredi ap manje m, w ap bat mwen baz. Tout bagay bat mwen menm. M di machann nan, ban mwen 10 dola lwil. M di, met yon ti bè ladan non, met yon ti magi, met yon ti epis non pou ti frè w. Zanmi, vwazin nan. Lè m tande machann nan di konsa, li pa gen frè isi, pa met dan nan djòl moun. Oh, mama! Lòs li t ap vann 5 goud, mesye, kounye a, 10 dola nan men. Gade, pa mwen de jodi, gade. Met jenou. Kounye a fè m plis kriye la tou. Met jenou m atè. Mwen depi m rive la Petyonvil, oubyen la Malpas, m pa janm tounen Ayiti ankò. Baba!